Bonjou ak tout zanmi ki toujou prè pou ede nou pataje travay yo, ak tout zanmi ki toujou kite yon like, ak tout zanmi ki toujou abòne. E m ap salye tout fanatik fidèl nou yo ki toujou prè pou sipòte travay nou ap fè a. Mezanmi, bon Enfo 509 antre lakay nou, se sa nou deside, se sa nou bay tout nou menm pou nou chache enfòmasyon pou nou pote pou ou menm ki aletranje, pou ou menm ki ta renmen konnen sa k ap pase nan peyi Dayiti. E ou menm ki poko abòne, donk m ap di w abòne paske travay la fenk kòmanse e gen travay, gen bagay k ap vini pi devan. Donk e mwen ta swete si w tonbe sou chanèl sa ki se Bon Enfo 509, e si w ta renmen jwenn bon enfòmasyon sa k ap pase nan peyi Dayiti, donk e ou p ap egrèt. Se abòne, pataje, like. Ok, ann ale, bourik chaje pa kanpe. Se konfime bandi Ti Makak kite tè sa. Ha ha, bagay yo kòmanse paske m te gentan di nou e nan Laboul e kote polis yo te kanpe k t ap fè fas ansanm avèk tout gang Ti Makak yo paske nou konnen Ti Makak te byen mal. Ebyen, lapolis te mande ranfò. Ebyen, e ranfò lapolis te mande a, yo reziye yo yo fè tout nwit lan ap chate bal, ap pete bal avèk bandi yo paske nou konnen lapolis la se fòs lòd li ye. E li kanpe, li kanpe gouman a nèg yo. Ebyen, Ti Makak ki te deja anba manyòk kote bandi li yo pa t gen ase fòs paske ou konnen depi ti bal ki nan men yo a fini malgre gen anpil gang ki gen plis bal ke lapolis, nou deja konnen depi se kanpe goumen li ye, depi lapolis la jwenn sa k rele ranfò a, yo p ap kapab, yo p ap ka konbat, ebyen, li al fè wout li nan peyi san chapo. Babekyou pa t mete dlo nan bouch, kote li t ap pale ak yon jounalis amerikèn, li bay non tout gwo zotobre ki enplike nan kraze peyi a, espesyalman li bay non tout gran chabrak, tout gwo chabrak ki enplike nan touye Jovenel Moïse. Mezanmi, avan nou kontinye, m ap pral ba w gade yon ti videyo kote bandi nan Gwo Mòn ap fè sikilasyon. Antoulèka, pran ti chèz ou pou w al gade pou w wè kòman bandi nan Gwo Mòn ap fè sikilasyon. Kanpe moto, kanpe machin, kidnape moun, fè touye moun pou granmesi. Mezanmi, bagay yo konplike. Ebyen, pran ti chèz ou pou w al gade. Ok, ok, m avè w. Yeah, wè kote m ye la a menn. Ay chèf la, ay chèf kokorat sa, sa wè nan lari a m ye la. Yeah, di yo sa, men lari a. Men lari a. Nèg Pòdepè yo, nèg Gwo Mòn yo, nèg Gonayiv yo, kote nèg yo konn ap fè sikilasyon yo, konn ap fè pòs la. Yeah. Konn ap fè kòb avè chofè bis yo, bis Patrik yo, tout bis Pòdepè yo. Jodi a e nou menm k ap fè sikilasyon ladan la a. Jodi a nou leve se chwa nou, se ide nou, nou deside nou di jodi a fò nou fè sikilasyon. Hey, chèf la gon machin k ap vini, n ap bloke l pou lisans wi. Yeah. N ap pran l pou lisans. Pou lisans. E nou k nan lari a jodi a. Yeah. Pa gen kaka menm. Sikilasyon. Pa gen nan gyèt menm. Jodi a e nou k nan lari a la. Ti bradòm nou ye la granmoun. Gyèt manman nèg yo. Pandan yo konsa, sa bad boy ye, nèg yo pa ka pran lari yo kenbe l an otaj konsa menm. Moun ki konn bò isi a vye ti bradòm nou ye la. E ti bradòm nou ye la menm. Sou Pòdepè a, kote w wè chèf yo fè pòs la? Kote w wè nèg yo travèse machin nan? Jodi a e nou k pran l nan men yo la. Yeah. Yeah, e nou k pran l nan men yo jodi a la menm. E nou li ye pa yo. Yeah, nou pran pwa nan men yo la menm. Yeah. Jodi a yo bad boy yo. Sa se jeneral wi bòs la, sa se jeneral wi. Nou pran lari a nan men nèg yo la. Yeah man. Sa se jeneral wi. Yeah, nou pran lari a nan men grapyay yo menm. San sal yo. Grapyay yo. Epi tèt frèt menm. Yeah. Ok, nou tounen ankò, nou tounen ankò, e se kounya bagay yo melanje. Se kounya bagay yo melanje nan peyi a, Ariel Henry, André Michel nan kouri. Gen yon gwoup avoka ki deside retire vòlè asasen sa yo nan tèt peyi a. Si, daprè enfòmasyon ki vin tonbe la, si Ariel Henry pa deside bay vag, ebyen, yo di, e avoka yo di, li ap pase pi mal pase anpil bandi ki tonbe. Paske vrèman vre, jan nèg yo ap mennen peyi a la, jan nèg yo ap mennen peyi a nan tchouboum, e paske pa gen vi pou jenès k ap vini an, pou timoun k ap vini pou demen yo. Ni mwen ni ou, se pa nou menm k ap pral rete fè dye de la tè, se timoun k ap vini yo, k ap pral jwenn sa yo te jwenn, tankou lontan, mwen menm lè m te lekòl. Donk, sa te fè m plezi anpil. paske mwen te jwenn yon, mwen te kòmanse jwenn yon edikasyon ki nòmal. Men jenerasyon ki fèt jodi a la, m p ap ban nou manti sa yo vin jwenn nan la, li p ap bon pou yo ditou paske se li menm y ap swiv. Se tankou, e, si tout fwa ou se yon bòs mekanisyen ou gen pitit ou, pitit la ap toujou bat pou l kapab yon mekanik tou. Konsa tou, sa w fè a men, jenerasyon ki vin gen la, ou pa wè politisyen yo se plis zam yo kreye, se plis grenstè yo kreye nan peyi a. Antoulèka, an nou swiv sa k ap fèt yo. Ok. Gwo kidnapin fèt e gwoup gang Savyen e nan Latibonit vyole plizyè medam jous yo enfekte yo. Antoulèka, men peyi kote ki poko gen yon jounalis ki deside di men sa k ap pase ki bon nan peyi a, poukisa nou pa batay pou sa yo? Nou pa ta renmen wè, ok, kote yon jounalis ap di, a, men kote m pase, m felisite tèl bagay, tèl bagay, kòmsi tout jounen menm se de gang pou n ap pale nan peyi a. Sa vle di se sa nou panse k pral devlope yon peyi? Tout jounen se gang, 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 gang. Moun ki ta pou mete lapè nan bay yo epi se yo menm ki ap enplike nan yon pakèt zak malonèt k ap regle nan yon peyi. Hein? Tankou la mwen gen yon imaj ki vin jwenn mwen la donk mwen santi paske se gason m ye ki fè m pa kriye wi. M jis met jenou m tè pou m priye. Lè w byen gade pou moun nan se yon ayisyen li pran yon lòt ayisyen parèy li pou l ap met manchèt sou li, pou l ap kòche l tankou s on ti kabrit. Nou wè bagay sa yo fè sans, li retire 2 men l, 2 pye l mete bò tèt li, epi li pran manchèt li pou l ap koupe fwa moun nan. Èske se pou sa yo menm nou te pran endepandans la? Èske se pou sa papa nasyon an te deside ba nou libète? Èske se sa ki libète a? Donk mwen pa wè libète a devni konsa non, paske yon si m si m gen libète, se kòmsi m ap alèz. Men èske nou batay pou nou alèz la la? Konbyen dyaspora ki gen 50 an nan peyi Etazini ki ta vle al bati, al fè yon bagay Ayiti, èske nou ba li posiblite pou l fè sa? E plizyè fwa nou wè milyonè nan dyaspora ayisyen, ayisyèn yo ap pale, yo gen lajan vrèman, yo vizite tout peyi ki genyen nan lemond, anpil peyi, men yo pa janm deside di y ap pral Ayiti, poukisa yo konnen depi yo al Ayiti si yo pa mouri y ap kidnape yo. Ebyen ok, nou la pou nou enfòme ou, donk e pran ti chèz ou, se kòmsi m ka di w se kounya enfòmasyon yo kòmanse, ou la pou jwenn enfòmasyon sou chanèl Bon Enfo 509. Men pa bliye sa m ap di w, si w poko abòne, abòne, paske nou menm enfòmasyon nou, se bagay nou konfime menm, w ap jwenn tout detay nan bon ti mamit. Lòt enfòmasyon, bandi anvayi kay Don Kato. Hey! Bandi anvayi kay Don Kato yo fè l kouri anba katouch. Si enfòmasyon sa ki rive jwenn mwen la, malgre nou deja konnen e chen ki ap jape mèt li se konsa, sa vle di nou deja konnen bandi ki ap fè, se bagay ti jwèt timoun k ap regle paske nou deja konnen dèfwa ou konn gon chen nan yon lakou, gen yon lè w ap antre, chen an pa konn si te mèt li k ap antre, li toujou fè jan pou l jape l. Sa vle di, Don Kato fin mete gang yo, li fin ame yo, ba yo gwo zam, ba yo minisyon, ebyen jodi a la si w wè e yo ap pete e kèk grenn bal nan dèyè l, antoulèka, m pa m pa kont sa paske se menm jan de nèg sa yo ki bay tout yo menm pou kraze peyi a. Mwen menm m ta reve vin wè yon bèl peyi, paske menm jan nou wè e anpil peyi ap evolye tankou la e Repiblik Dominikèn ap evolye epi se nou menm Ayiti ki pa ka fè on pa ki ta nago, ebyen mwen menm tout fo politisyen sa yo, tout gang a vès sa yo, m ta renmen wè e pou m ta renmen wè pou yo ekilibre yo pou pèp ayisyen an jwenn yon souf. Bon, se la ki gen enfo. Se la ki gen enfo. Yo bare 2 doktè ki ap pran swen bandi. Doktè sa yo abite Maryani. Yo la sèl bandi yo ap bay swen. Enfòmasyon ki tonbe, yo di e bandi yo pi byen peye yo, pi chè, bandi peye yo pi chè pase leta. E doktè sa yo se doktè ki t ap travay nan lopital Miragwàn. Ebyen, yo oblije kite lopital Miragwàn pou y al travay ak bandi, paske revni, pousantaj lajan bandi yo peye yo a, yo peye yo pi chè ke leta ayisyen. Paske nou ka wè nan moman la, anpil komisè ap plenyen nan moman kote y ap di yo pa touche, pa gen kòb ki debloke pou yo. Yon sèl bagay n ap tande chak jou nan zòrèy nou, se vòlè, se genstè, se kidnapin. Paske yo plis kwè nan vòlè. Poukisa nan tout peyi Dayiti, lè w ap byen gade yon bèl peyi konsa, en? Yon bèl peyi konsa, lontan lè peyi a ap byen mache, ou konprann, so, ou jwenn blan, ou jwenn anpil lòt nasyon ap vin vizite peyi a, ap fè videyo, ebyen kounye a la pa gen bagay sa yo ankò. Gwo krim sa choke peyi a. Dam sa nou ap gade la, dam sa nou ap gade la, e malgre li pran yon bal nan tete, li poko janm ka soti deyò. Yo 4 la ki te nan yon kay, yonn nan yo mouri sou plas, lòt 3 yo poko ka soti. Mezanmi, bagay yo vin pi gravye wi nan peyi a, espesyalman nan kapital Pòtoprens peyi a. E daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen la, yo fè m konnen prèske pa gen moun ankò nan Pòtoprens, paske tout moun yo al rete Miragwàn. Se sa k te rete atò. Tout moun yo kòmanse al rete nan Miragwàn. Poukisa y al rete nan Miragwàn? Paske se la yo jwenn yon souf, se la yo jwenn yon soulajman, se la yo jwenn yon ti sekirite. E sekirite yo jwenn nan, moun k ap bay sekirite a, anpil zotobre vle efase moun k ap bay sekirite a paske yo pa konn sa k bon, yo pa renmen sa k bon. E yo fè m konnen kòmanse pa gen tè vid nan Miragwàn. Kòmanse pa gen kay ki vid pou anfèmye nan Miragwàn. Hen! Antoulèka, e l ap difisil anpil si w ta bezwen yon kay nan Miragwàn osinon tè pou w achte nan Miragwàn. E bagay yo difisil. Konprann? Miskaden kontinye ap frape di, Miskaden kontinye ap travay. E travay li ap fè a, se li ki mete yon ti lapè e nan seksyon pa l la, ki se Miragwàn. M p ap ban nou manti, e m ta renmen pou komisè Miskaden kontinye konsa paske se sa peyi a bezwen e se sa peyi a mande. E gen yon gwo bagay k ap regle nan Miragwàn peyi a la kote komisè Miskaden pa asepte menm avèk ajan k ap mande moun 20, 15 mil dola pou fè yon paspò. Li di l avan prezidan Jovenel Moïse te mouri, se pa sa li te sinye ba li, ni se pa kontra sa ke li te fè pou yon moun ap peye 15 mil dola, 20 mil dola pou yon paspò. Li di li pa konnen pou lòt depatman yo, men depatman Nip pa l la, jan l tounen simityè pou bandi a, konsa tou li p ap janm vle wè yon vòlè, yon asasen devan zye l. Enfòmasyon, bourik chaje pa kanpe, bourik chaje pa kanpe. Nou gentan konnen depi se enfòmasyon, n ap jwenn sa nan bon ti mamit sou Bon Enfo 509.